gen blag ladan l. E gade, lè yo di m yo wè mò yo, ni gran ni piti leve. E yo di m tout kote mò yo te ye, yo pral kòmanse met tèt yo deyò. E m santi gen jèn fi k pral antrave nan jou sa. Gen jèn gason ki pral antra, si yo pa repanti, si yo pa repanti, si yo pa kite Sentespri fè travay anndan yo. Paske gen timoun ki pral chache manman yo. Gen ki pral chache papa yo. Gen k ap kòmanse met tèt yo deyò nan ravin kote yo te lage yo a. Nan tou kote yo te lage yo a. Y ap met tèt yo deyò, y ap chèche manman. E y ap pandye nan jip la la. E nou p ap ka fè y ale. Ou p ap ka kouri dèyè yo, paske, 1, pa bliye, ou gen yon kamera k fikse sou ou. E kamera sa a, l ap pral rale pou l moutre w, pou l di w kèt. Gen moun la, bon yo pa la non, gen moun k ap tande m atravè lèzond. E la tout moun ki devan m la se bon bagay yo ye. Men pou moun k ap tande m atravè lèzond yo, gen anpil nan yo, yo gen anpil travay pou yo fè, pou yo mande Bondye anpil padon, yo gen anpil repantans yo bezwen. Lapè Bondye avè w. Paske bagay la pral tèrib. Malgre levanjil ap preche se blag, y ap pase levanjil nan betiz, yo pa pran levanjil pou dènye jou. Se pa moun, gade, se yon jijman odyovizyèl ki pral fèt. Legliz, aksantye sou sa non. Odyovizyèl. E pa sèl nan bouch bagay la pral fèt, l ap fèt avèk montaj sinema tou. Odyovizyèl. Gen bagay ou te fè ou konnen moun bli ale bay sa moun pa t wè l, se sèl ou k konn lè w te fè l la, enben te m di w byen, kamera a fikse sou tout sa w fè. Legliz, Labib di, moun ki repanti, ki bay Sentespri chans pou fè travay nan kè yo, ki sanktifye vi yo, yo p ap jije yon dezyèm fwa ankò. E Labib ale pi lwen pou l di, menm si peche w te wouj kon kramwazi, l ap vin pi blan ke nèj, men fòk ou aksepte pou mennen yon vi de sanktifikasyon, yon vi de repantans. Si jodi a, mwen m ka preche levanjil, m pa kwè m fè pi mal, ou pa kwè ou fè pi mal pase m. Ou ka fè sa pou w fè, men w pa fè plis pase m. Gen nèg k ap bay istwa, gen nèg k ap bay blag, mwen m pa bay blag, paske se granmoun mwen ye. M gen angajman, m gen 3 gwo pitit e m gen anpil bagay pou m fè. E pandan m ap di w sa, m antre Sendomeng pou yon mwa. Mwen ak madanm nan, nou lwe kay nou. Nou lwe yon gran lakou nou gen ak tout kay ladan l. Nou nèke remèt li avè yon moun, nou di moun nan, m pral preche levanjil, n ap vini. Mwen m panse m ap fè yon mwa pou m tounen, men pandan m ap pale avè w m nan 11 mwa n ap file, paske nou gon travay pou n fè. Lesyèl di m ou gon anpil travay pou w fè an Repiblik Dominikèn, paske 1, gen de modèl levanjil y ap fè isi a, sa pa menm levan menm, m pa menm benyen di w Jil. Ay moun k ap moke la parole de Dieu. Ay moun k ap pase tèt yo nan betiz. Paske yon moun, fò m di w byen, yon moun ki pa pase levanjil nan betiz, k ap tande levanjil pandan de twa zan, li pa ka ret nan plas ankò. De twa zan levanjil ap preche, tout sòt de predikatè vini, pastè ap preche, evanjelis ap preche, epi moun nan, l ap bobo, l ap peze, l ap fè pitit nan peche. Sa plis ke sanwont wi. Eskize m wi paske pa gen moun ki la konsa. E fò legliz la konprann sa. Yon moun ki demere nan peche, gade, bat pou pa andisi. Paske yn fwa ke yo preche w, yo di w peche pa bon, ou ret ladan 1 an. Yo di w li pa bon, ou ret ladan 2 zan. Yo di w li pa bon, ou ret ladan 3 zan. Yo di w li pa bon, ou ret ladan 4 an. Ou kòmanse fè yon chema nan yon wout ki rele andisisman. Kè w kòmanse di. Ou vin kòmanse abitye ak tout sòt de mesaj kounye a w vin sanwont. Se sa k rele sanwont lan wi. Moun nan vin la yo di peche pa bon depi ane a ap di sa, li fè ane a ladan. Ane sa tout predikatè k vini yo di plase pa bon, li fè menm ane a ladan. Lòt ane a vin ankò, li fè, kounye a moun nan vin, je l vin chèch. Se sa k rele odasye a wi. Je, ale di, moun nan, mesaj pa fè l an. Ou mèt fin preche di peche pa bon aswè a, l ap fè nwit l ap pran plezi nan kisa? Bat pou Jezi vin jwenn ou konsa. Se sa k rele ke moun sa a, li anime pa demon. Paske moun ki gen Sentespri a, li revòlte pou nanm ni. E yon moun ki pa revòlte pou nanm ni, se yon moun ki rayi tèt li. Paske Labib di ke sert-il à un homme de gagner le monde entier s'il perd. Legliz te m di yon bagay. N ap jwe ak bagay serye. N ap jwe ak bagay serye. Gen bagay moun nan ap pran pou rans. Syèl la gentan siyen l deja. Depi l vin jwenn ou ladan l, pa gen anyen k ap sove w non. Te m di w byen, jiskaprezan, ou pa santi Sentespri pa pre w. Sentespri lwen. Sa n ap pale de li la, ou pa genyen l menm. Si w te genyen l, ou gon desizyon w t ap pran deja. Ou t ap deside menm si w te mouri ak grangou, ou t ap di mwen bagay sa m pa ladan an. Paske pa bliye okòmansman Dye kreye lòm. Depi l vin jwenn w la, lè l fin fè lòm, anpi yo di fè lòm dòmi. Anpi li retire yon zo nan kòt lòm, li kreye yon fanm, li fòme yon fanm. Lè l fin fòme fanm nan, anpi yo di li beni yo. Lè l fin beni yo, anpi li di yo kwase, miltipliye e ranplise la. Kwase, miltipliye, ranplise. Sa sa vle di beni la? Beni vle di marye. Malgre se nan kòt Adan, Èv soti, yo pase plizyè moman ansanm, plizyè tan ansanm, Adan pa janm manyen Èv. Se lè Bondye fin mete yo kanpe fas pou fas, Bondye marye yo, lè Bondye fin beni yo, anpi li di, men, mentenan, kwase, miltipliye e ranplise la. Premye koup la, premye pè moun ki te fèt yo, yo pa t plase. Yo te marye yo. Se lè yo fin marye, yo gen manda pou fè pitit. Ou konn kisa k fè Bondye pa t vle yo te fè pitit nan plase? Èske w vle m di w sa? M mèt di w p ap fache? An mèt m di w byen. L'homme créé à l'image de Dieu. Captez la radio TV la. Chen pa kreye à l'image de Dieu. Kòchon pa kreye à l'image de Dieu. Zannimo pa kreye à l'image de Dieu. Sa vin fè, Bondye pa t vle pou lòm ap fè pitit kon chyen, kon kabrit, kon bèf, kon chat, kon rat. On mal chat avè on manman chen, yo kwaze nan kafou a la, yonn moute do lòt la, yo fè chen. Men lòm pa t dwe fè l konsa. Se sa k fè Bondye pa t vle lòm fè l konsa, paske nan tout bagay ke Bondye ap fè, se lòm ke li met men ladan l. Men jodi a, lòm vin tounen yon kreyati sanwont, yon kreyati san konsyans. Lòm nan fè sakrifis pou manje, li fè sakrifis pou viza, li fè sakrifis pou kay, men li pa ka fè sakrifis pou nanm ni. E se sa k pi rèd la. Yo pa, gade, pa gen anyen lòm p ap fè pou li ka fè moun wè. Men kon w pale de sali, l ap ranse. E poutan, nanm ni gen valè plis ke tout rizib sa yo, men li pa janm met aksan sou nanm ni. E pa bliye, nan tout sa Bondye fè, se nan ou l envesti plis. Se sa k fè, bagay sa yo k ap fèt la jodi a la, li pa biblik e Bondye pa menm konnen yo. Se sa k fè, Adan ak Èv ki se manman nou tout ki la, yo pa t plase non, yo te ma. Nou ta dwe kontinye fè menm travay la. E m santi pou m di legliz la, retire kò w nan pwen dandisisman sa a. Afè ke w ap reziye w, bon Bondye konn tout bagay. Bondye pa konn anyen nan sa w ap di a la. Bondye di chèche premyèman le wayòm e sa jistis. Si yon moun pa fè sa, kisa w pral vin di la? Bondye konn tout bagay, Bondye wè nan kisa m ye. Bondye pa wè nan anyen. Chèche wayòm nan dabò. Ou konn sa Labib di legliz? Moun k ap chèche sove tèt yo, y ap pèdi l. Men moun ki dakò soufri pou pèdi tèt yo pou la parole de Dieu, y ap ba yo yon vi k p ap janm fini ankò. E legliz la dwe mete aksan sou sa. Pito m rate tout okazyon k genyen, m pa rate okazyon nanm mwen. Lapè Bondye avè w. M pa rate le salut. E sa k fè m vle legliz la, aswè a, pou l konprann nan liy ke n ap prale a, retire kò w nan pwen nan disisman sa a. Afè ap reziye w ak peche, ou ka al on premye nan peche, on dezyèm nan peche, on twazyèm nan peche, on katriyèm nan peche. Men sa k pase la a? Gen moun ki panse maryaj se gato, maryaj se manje vyann fri, maryaj se envite zanmi yo vin manje diri ak pwa. E pa sa k maryaj la non. Ou ka marye aswè a la menm on po dlo ou pa genyen non. Sa k maryaj la? Maryaj pa manje non, maryaj pa resepsyon non. Resepsyon an se yon jès. Men maryaj la se yon angajman devan Dye, ou kanpe devan Leseyè, menm jan Bondye te fè Adan ak Èv premye koup yo, li te beni yo, anpi ou kanpe devan Leseyè pou syèl la ba w manda pou w ka touche fanm sa, pou retire w nan pwen bèt, paske se bèt yo ki pa t marye, men lòm te marye, sa vle di yon moun ki plase, ou nan menm pwen avèk zannimo yo. E fò w konprann sistèm nan. Si w pa konprann li, ale di, bèt yo pa gen afè de sali pou yo. Bèt yo pa gen paradi. Bèt yo pa gen yon nanm pou yo sove, sa vin fè syèl la pa t beni yo, li pa t fè anyen avè yo. Men ou menm ki gen yon nanm pou sove, pa mete tèt ou pami bèt. E m pral di w yon lòt bagay, li enpòtan pou w souliye sa m ap di w la. Kèlkeswa moun ki rejte la parole de Dieu, ki moke la parole de Dieu, non sèlman anvan jijman an fèt, Jezi pral meprize l kòm chyen, kòm sanwont. Labib di, bon, Jezi gen moun li pral di, deyò chyen! M pa t janm kon. Ou konn pou ki Labib mansyone y apral di moun chyen? Se paske se chyen, se bèt ki pa gen konsyans, men lòm, Bondye fè yo avè yon fakilte k rele kon. Gen moun k ap al nan lanfè pou visye, pou renmen kras, pou pè grangou. Gen moun k ap al nan lanfè pou anyen, pou kisa? Pou espageti, makaran, 20 dola, 10 dola, 5 dola. Sa pa ka achte nanm moun. Nanm moun pa gen pri, e legliz la bezwen konprann sa. Nanm ou pa gen pri. E m ta renmen kèk moun la k ap revòlte pandan senkantèn sa. Kèlkeswa moun ou wè k ap bat pou kenbe w nan peche pou w al nan lanfè, li pa renmen w, se rayi l rayi w. E retire tèt ou anba l pou lesyèl fè yon wout avè w. Gen moun ou wè w ap, gen moun ou wè k ap jwi w depi w 10 an, 15 an, li pa janm konn valè w. Non sèlman li, li chwazi al nan lanfè, e ni li pa vle sove nanm ou tou. Te m di w, m pa gen pwoblèm. Gen fi la, m ap pale avè w dwat. Mesye a ka chwazi al nan lanfè. Men iwò chwazi Bondye. Si l te renmen timoun i fè avè w yo, i t ap sove w. Li mèt t ale men i ta sove w. I ta marye avè w, i mèt te kontinye menm aksyon l yo. Men wi, i ba w fevè pou w fè levanjil. Lapè Bondye avè w. I p ap sove nanm ni, ou menm i kenbe w la. E ou menm ou anchene. Ou anchene. Ki moun ki te kreye w? Mesye a ki te kreye w, sa Bondye ki te kreye w? Ou vle al nan lanfè avè l? Pa pran yon desizyon pou wè si m ap kondwi w nan lanfè paske ras moun sa yo pa konn sove yo menm. Ras moun sa yo se bòkò, se mazanza. Ras moun sa yo, yo kwè nan bay manje lwa. Ras moun sa yo kwè nan limen chandèl. Ras moun sa yo kwè nan bwè kleren. Yo kwè nan pran dwòg. Ras moun sa yo p ap konvèti. Yo kwè nan plizyè fanm. Se sa fè yo pa vle marye. Si w kloure tèt ou la, ou pral nan lanfè avè yo. Alò kisa k gen la? On moun fè tout timoun sa avè w, li fè tout tan l ap jwi w, w ap bay manje, w ap lave rad pou li, li wè w vle sèvi Bondye, li pa deside fè anyen pou ou, li vle pou w rete la nan menm pwen avè l. Ou menm menm kòm on, kòm on moun ki pa konprann sa nanm ou vle di, ou rete la vre. Bon m abitye avè l, nou gen 15 an, nou gen 20 an. 15 an, 20 an la pral mennen w nan yon dife k p ap janm etenn, tande lapè Bondye avè w. E ni li p ap ka retire w. Paske li pral nan pi gwo dife a. Soyez prudent. Soyez prudent. Si w pa pran yon desizyon ak nanm ou, ou pral nan lanfè. Lapè Bondye a legliz la. Ou pral nan lan. Gen lè w konn lanfè a se jwèt li ye. Lanfè a pa dous non. Ou konn ap fè yon ti manje yon lwil ki pete sou ou, yon ti kal tonbe sou ou, wè jan bagay la di. Atan yo di m pral nan dife k pap janm fini. Atan konn ap m ta ret ap griyen dan avè yon moun k ap bat pou mennen m nan lan. M pa nan griyen dan ak moun k ap bat pou mennen m nan lanfè. Si w te renmen m, ou ta sove m. Ou pa dakò avè m non. Si w te renmen m, ou ta so, ou ta sove m. Kèlkeswa jèn gason la k ap tande m, si w ta gen yon fi ou plase avè l, w ap mande l pou marye, di w e China l ap tann, gwo kabann, l ap tann mèb. Sove tèt ou. Èske w tande sa m di a, hein? Sove tèt ou. Wayòm Bondye a da. Ah, legliz m ap pale avè w aswè. Lè wayòm Bondye a da, China aprè. Kabann nan, bèl mèb yo, men nanm mwen da. Paske China pa ka mennen m nan syèl, men on vi de sanktifikasyon ka mennen m nan. Tande byen. Gade. Tout sa m konnen ki p ap ban m pwoblèm ak sali m, m ka jwenn yo aprè. Men pwen lesansyèl la, se nanm mwen garan. Èske legliz la konprann sa m ap di a? Gade, gen moun konnen, avan pou l pran yon angajman pou yo ta viv, tankou pou yo ta, pou yo ta marye, fò yo ta gen tout ba, men yo plase sou yon nat. Yo plase sou yon nat, men pou yo marye, fò yo gen tout ba. A e dyab ki pyeje w la, wi. Se dyab ki kenbe w la, e m ta renmen legliz la konprann sa, kòmanse souke kò w pou soti, paske m pral gade yon bagay la, m ap gade lè, gade, lè Elize ap swiv Eli, Eli ap fè l desepsyon, gade, Eli, Eli, Eli fè kòmsi li pa konprann. Bon, dènye kote Eli di Elize, ou konn sa k pase? Sa w gon jenn konsa? Li di, gade, Lespri Bondye, Bondye w ap sèvi a vivan. Ou pa gen kote w ap mete pye w la, m pa prale. Li di, kisa w bezwen? Li di, m bezwen doub pòsyon di Sentespri. M bezwen sa. Gade, m bezwen doub fwa sa ou te genyen an. Li di, dè sa w ye? Li di, wi. Li di, enben, kounye a la, kòm m konn dè kisa w ye, lè m ap prale, si w wè, w a jwenn li. Anndan fòmil sa m tonbe la, men sa m jwenn. Si w pa souke kò w dè sa w konnen k ap bon pou ou a, lòm p ap ba w li. Genlè w pa konprann sa m ap di a non. Lòm p ap ba w li. Se sekwe kò w pou retire kò w anba peche. Sekwe kò w pou retire kò w anba chenn sa. Gade, sonje m redi w sa ankò. Kèlkeswa moun k ap tande m kote w ye a, gen moun ou jwenn ki anchene deja. Li pa gen anyen ak lesali. On ti malerèz tankou w vin tonbe anba l, l ap kenbe w nan menm chenn nan tou. Ou pa depi w pale de Bondye anraje. Ou pa depi w pale de Bondye di w pastè yo se vòlè, sesi sela. Ou pa son nèg ki gon semans demon anndan l. Ou pa son jèn fi ki gon semans demon anndan l. Ou pa depi w pale de legliz, anpi li gonfle, li fache, li kòmanse di w men tèl pastè m te konnen ki te fè tèl bagay, nèg sa yo, yo pa sesi, yo pa sela. Fò w wè moun sa son anti de la parole de Dieu. Gen moun w ap fonksyone avè l, se demon an menm. Fas a fas. E m vle di legliz yon bagay aswè a ki fò wi. Pwen fò m vle di w la. Jezi pi enpòtan ke tout bagay. Li pi enpòtan kon mari, kon madanm, ke yon fiyanse. Pito w pèdi tout sa m ap di w la yo, pa pèdi Jezi. Paske Jezi gen plis enpò, ke m di w byen. Bat pandan n ap kòmante Sentespri pandan tout 50 jou sa, bat pou Sentespri jwenn plas nan kè w ankò. Paske sa fè dè e dè zane, Sentespri pa janm manifeste nan kò w, e ou pa, ou vin de jou an jou ap pèdi konsyans, de jou an jou ou vin ap abitye a mesaj, de jou an jou, menm lè yo preche w sou peche, ou dòmi ladan, ou leve ladan, ou vin pa pran l pou anyen. Lè Labib di yo pral di deyò chyen yo pa konnen an, sa vle di gen moun soti nan etap moun, konsyans li mouri, li vin nan etap bèt, paske menm si y ap pale, men je l, men je w. Li fin tande w la, epi ale, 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 kon li rive la, li fin manje vant li plen, epi li rale nèg li, paske e pa mari. Yo rele sa yo nèg oswa fanm oswa nonm. Y ay pran plezi. Men yon sèl bagay legliz, Dye pa t kreye w pou sa. Kot Sentespri Bondye t ap ba ou a? Bondye pwomèt lòm Sentespri. E te m di w gen moun la k ap tande m, atravè tout mal ke w ap fè, plizyè fwa konsyans ou di jan w ap viv la pa. Men ou pa janm pran desizyon. Ou konn kilè w pral konprann sa k t ap pale avè w la pandan tout ane sa yo? Ou konn kilè w pral konprann ke gon fòs ki konn ap konbat ou pou di w sa w fè a pa bon? Ou pral konprann sa devan pòt lanfè a. Si w pa gentan repan. E m ta renmen legliz la repanti wi, lapè Bondye avè w. M ta renmen chak grenn moun la ki la, k ap viv nan peche, ki ta renmen soti k pa kapab, fè yon efò, Bondye ap ede w fè rès la. A genlè w pa di amèn, ou pa dakò sa? Fè yon efò, Bondye ap ede w fè rès la. Legliz, sa ta di wi, pou nèg ki malfektè pral nan syèl. Epi pou wè ou, ou pa prale. Nèg ki fè tout vi l ap touye moun, y ap prale. Byen ke se pa chwa pa yo, men Bondye chwazi pou l sèvi avèk yo. Pou l fè w tande. Gen de moun k ap preche w, si w pa sove, Jezi p ap menm gade w, l ap tèke gade w, li tchwipe w, l ap di w pa t tande Emanyèl. Nèg sa pa konprann sa m di a non. Gen de moun k ap preche w pou ta wè ou pral nan lanfè apre w fin tande yon nèg ki te fè tout krim sa yo. Pou wè nèg sa k ap renye ak Kris. Paske li vin gen konsyans, li regrèt sa li te fè yo, l ap temwaye tèt li, epi ou menm pou yon timoun ou te jete w pèdi sa devan legliz la. Gen nèg, gen moun k ap di, mesye, alon nèg mechan se Emmanuel. Ou se mwen k mechan, mwen k ap temwaye. Ou nan woul ou sen. Ou tou nan syèl la la. Ou sen. E m ta renmen legliz la, pa ba tèt ou manti. Mwen m gen dwa temwaye, m gen plizyè batiman temwayaj pou m bay. Men gen moun ki pa gen batiman. Men gen yon ti bwat. Gen ki pa gen yon ti bwat, gen ki gen menm son ti bokal. Ou pa konprann non. Men sèl mwen k mechan, mwen k malfektè. Ou kwè nèg sa ap sove? Labib di menm si peche m te wouj. Legliz tande byen. Nou rive nan yon faz nan dènye tan la pou yo preche w levanjil serye. Ou pa di amèn, ou pa dakò sa? Levanjil serye pase m pa wè anyen k serye. Tout bagay yo ap fèt la. Fo pwofèt anvayi latè la. Tout le plaisir est à votre portée. Aktyèlman la fo pwofèt, ti vakabon, nèg ki pa menm konn Bondye, tout se pwofèt yo. Votre choix idéal. Nèg k ap fè maji nan figi moun, nèg k ap voye moun al pran boutèy pou 2000 dola, apre boutèy pa mache, moun bagay, moun k ap di moun. Mesye, te m di nou, si legliz la rete ap dòmi toujou, nou pa gen bagay ki gade yo. Pa gen bagay ki gade yo, men w rive nan dènye lè la pou ta souke kò w, pase pou wè lemonn ap mache a gran pa. Èske ou k ap dòmi aswè a pou w tande twonpèt la sone? Wi, lapè Bondye avè w. Ou k ap dòmi aswè a pou w tande ponp! Kòm tou dènyeman la m tande yo te di yon bagay. Gen anpil moun ki, mesye, wè lè moun pa konn laverite. E sa fè Labib di ere moun ki li. Si w pa li, ou pa pratike la parole de Dieu, ou pap konn anyen non frè m. Tou dènyeman la nèg yo fè yon rimè kouri, yo di gon twonpèt ki sonnen an Izrayèl. Yon twonpèt sonnen ponp an Izrayèl. Ou konnen gen moun ki kwè. Gen moun ki kwè wi. Gen moun ki kwè. Ou konn sa k fè yo kwè? Yo pa konn laverite. Au son de la trompette, les morts en Christ, dans le monde entier, pa an Israël. Se le monde k ap tande son twonpèt la. Anpi, twonpèt la sonnen, anpi menm yon rat pa leve. Èske legliz la la, hein? Tout sa yo se rit dyab. Y ap fè moun inyore retou a. Men vle ou pa Jezi ap vini kanmenm. Yo mèt ranse, yo mèt fè sa yo vle. Yo mèt bay manti sou entènèt. Yo mèt, gade, yo mèt fòje. Nèg yo mèt mete satelit anlè a, anpi mete son anba tankou son twonpèt pou y ap bay manti. Blan ka fè sa. Paske yo gen satelit anlè a. Yo gen dwa mete yon bèl sistèm la, anpi yo fikse sou planèt la, anpi yo sonnen l. Men sa k ap fè m konnen ke se pa twonpèt Jezi a, paske mò an Kris yo p ap rete nan son twonpèt la. Lapè Bondye avè w! Lè mò an Kris. Twonpèt sa k te sonnen la, m pa konn ki moun ki sonnen, men se pa Jezi ki sonnen. E m tande yon lòt bagay ankò, gen moun ki menm kwè l. M tande gen yon dam ki di, mezanmi, m se kretyèn, e sou WhatsApp wi. E m ap travay Brezil, e nan yon matènite. Bagay sa yo. E pandan m ap travay a midi a, nou gade nou wè yon femèl chen parèt, femèl chen an gwo vant, li gen doulè, li antre nan sal matènite a, li kòmanse plenn, anpi li pouse yon ti gason atè. Mezanmi, Jezi pa lwen pou retounen. Bon, nan kisa le, bon, ou pa wè lemond boulvèse, ou pa wè lemond tèt anba. Manti l ap fè wi. Ou konn sa fèm di w se manti l ap fè? Bondye p ap janm bay fe vè a chyen pou pote lòm ki kreye a son imaj. Lòm kouche ak chyen paske dyab depwograme yo. Men jèm lòm ki kreye a limaj de Dye p ap janm devlope nan vant yon manman chen. Paske Jezi pa chen, Letènèl pa chen. E lòm kreye a limaj de Dye. Sa fè lè m tande dam nan, m di Bondye pral kale w pou manti w bay la. Chyen p ap janm pouse pitit. Ou pa dakò avè m non. Chyen ap pouse chyen. Men li pa ka fè lòm. Paske lòm kreye a limaj de Dye. Lòm se yon kreyati mèveye. E lè nèg yo ap ba w tip de mesaj WhatsApp sa yo, yo vle fè w konprann ke lòm tèlman pa gen valè, men chyen pote l nan vant li. Non, lòm gen valè. Lòm tèlman enpòtan pou Bondye. E w ap wè, menm lè w parèt Jan ap pale w nan Apokalips, li di w, m wè yon moun ki kanpe nan mitan sèt chandelye dò e ki sanble avè yon fis dòm. Jezi vin enkarne sou latè, li vin pran fòm lòm. A vle di, pou li bay lòm rezidans etènèl. Gen lè w pa konprann fòmil m ap di yo non. Jezi vin pase nan vant lòm, li vin enkarne. Pou li kapab ban nou yon rezidans etènèl. Se sèl fason pou ta kapab eritye le wayòm dè sye. Se sèlman Kris ki ka fè sa. Jodi a, gen de bagay w ap tande, fò w ta wè ke dyab la an kòlè, li fache, l ap bay manti, l ap pale rizib, men ou menm ou ta dwe foure kò w nan Bondye epi mennen yon vi de sanktifikasyon. Ou ta sipoze kòmanse detache w ak peche. Kòmanse mete peche de kote. Grann ou mouri nan peche, li nan lanfè deja. Granpapa w mouri nan peche, tout ras ou ay nan lanfè. Men ou menm, fè yon efò non. Fè yon efò non. Grann ou mouri nan plase. Granpapa w mouri ladan. Gran granpapa w ansyen tout ras ou mouri konsa. Men ou e ou menm? Ou chwazi pou al nan lanfè tou? Ou chwazi pou mouri konsa. Te m di w byen, m ta renmen anndan senkantèn sa. Se pou gen moun ki revòlte. Pou di ane sa, se dènye ane pou predikatè ap vin joure moun ki plase kòm bèt. Mwen fò m soti nan etap bèt la tou. Ou pa di amèn. Genlè w pa dakò avè m. E pou w nève. Epi w kòmanse ba moun angaj, epi w kòmanse ba moun anbago tou. Kòmanse kanpe sou men w, kenbe bib ou nan men w, men non, kòmanse sanktifye vi w. Si w vle jwenn jwèt la, ann al kot pastè Larousse. M pa tande w amèn, genlè w renmen nan sa w ye a. Genlè w renmen nan sa w ye a. Ann al jwenn pastè a, paske nou gen yon desizyon pou nou pran kan. Ann al pran yon desizyon. Al sove nanm ou. Vin mete so sou sali w. Vin resevwa, kòman w ka di, fevè pou al nan syèl. Ou pa dakò avè m non? Vin sove nanm ou. Pa kite Sentespri mouri anndan w. Legliz tande byen. Plizyè fwa m di w lemond fwa. Nou pral pran yon fraz ki trè enpòtan aswè a. Trè enpòtan. E ou dwe mete aksan sou sa. E m kwè majorite moun la k ap tande nou anfas e ni sa k ap tande nou atravè lèzond, li enpòtan pou revòlte kontre tout sa k mal nan ou. Epi di nanm mwen, m pase w lòd, se pou w pa, se pou w revòlte kont tout sa k mal. Lapè Bondye avè w. E m pral mande Bondye, anndan senkantèn nan, se pou li fè w gras. Tout moun ki anfème yon kote, ki ta renmen sòti, ki pa kapab, ke gras Bondye mete w deyò. Genlè w pa dakò sa m di a non. Ke Bondye fè yon mèvèy, ke Bondye libere lespri, ke Bondye libere nanm, ke Bondye libere tout moun ki ta renmen soti, ki pa kapab, ke Bondye pran w, li soti avè w. Ke l rache w kote w ye a. E gen moun santi kloure, Jezi pral pase mato gras li, l ap retire kwòk la. E l ap ba w pase kan? Paske anyen pa enposib a Bondye. Tande byen. M raple m te gen yon boutik. E pa boutik, boutik se yon ti bagay, yon baza. Nou vann tout bagay ladan l. Men m t al fè l nan yon zòn ki te apèn ap devlope. Lè m te dyab wi. Depi se moun nan zòn nan, se nan men m yo te konn achte. Pandan dèzane, se mwen ki te gen, ale, mwen te gen plis kliyantèl. Epi pa gen lòt biznis tou, gen lòt ti bagay, men se mwen ki te gen yon bon biznis nan zòn nan. Te gen yon ti kay anfas mwen, yon ti kay 3 pyès. Yo te mete alavant. Men m wè li twò piti, m di, a, sa m pral fè avèk ti kal bagay sa a? M pa t janm enterese achte, li te ret la. Aprè 4, 5 mwa yo ma ka vann ladan, gen yon jèn gason ki soti yon kote, epi m wè li vini. Li achte l. Lè misye fin achte, li repare devan an, li fè ti aranjman, epi aprè li fin fè ti aranjman yo, epi m wè li make boutik. M di o. Anfas mwen an Tout le plaisir est à votre portée. Il suffit d'être accompagné la radio TVLAL. La TVLAL, votre joie idéale se gade m gade m wè m sa k pase a diri, pwa, lwil, farin, ji, tout bagay nèt. Li ankese anndan. Epi ouvè boutik li, li kòmanse vann. M pa gen pwoblèm jiskaprezan. M ap kontwole misye. Se gade m gade, m wè depi se moun ki te konn achte nan men m, tout al jwenn misye. A, m vin pa ka konprann fenomèn sa a. M pa ka la pandan dèzane, moun yo ap achte kredi m vann yo, ni lè yo gen lajan m vann, ni lè yo pa gen lajan m vann yo. Apèn misye vini, pou tout moun ap pase voye tèt lòt bò, pa menm gade kote m ye a, y al jwenn misye. Kounye a m kòmanse ap mennen envestigasyon pou m konnen sa k ap pase a. Sa w konnen k ap pase? Ki politik ou konn misye fè? Tout sa m vann 100 goud. Ah, genlè w pa konprann sa m ap di a non. Tout sa m vann 100 goud, li menm li vann li 75, li retire 25. Sa vin fè moun yo gade ti monnen li retire a. L ap pi bon, li ka pran 2 grenn magi anplis. Y al jwenn misye. M di pa gen pwoblèm. Moun yo pa antò non. Moun yo pa antò. Kounye a m di mwa misye, nou de zòm pèdi. Nou de zòm pèdi. Legliz m pral ba w sa k pase. Menm kote a, m fè reyinyon avèk plizyè gwoup m te genyen. Yo di w pa gen lòt rezilta pou bay. Retire misye nan zòn nan pou w kapab kenbe kliyantèl ou. Paske nan eta m wè misye desann pwodui sa yo la, moun p ap janm vin achte nan men w ankò. Menm kola m vann 15 goud, misye vann li 10 goud. Epi m pran yon desizyon. Son rezo nou ye. M rele yonn nan rezo yo, yonn nan nèg ki fè pati rezo a. M di misye degize an pent. Tankou son nèg konn pentire. M fè l mete de gan nan men l. M fè l mete yon pantalon, nou mak, nou sal pantalon ak penti. Nou sal mayo misye ak penti. Epi rapidman, byen bonè, m ba misye 500 goud. M di veye kò misye ouvè. Premye moun ki pou achte nan biznis lan se ou. Paske m gon leson m pral trase la. Epi vrèman nou fè teknik lan konsa. Kò l ap jou vre misye parèt, gan l nan men l, penti l sou li, epi l parèt rapidman anfas misye, li di vin achte. Apèn misye ap foure kle pou l ouvè pòt biznis lan. Radio TV Pou mwen m kanpe anfas misye a nan biznis pa m nan, m ap gade misye k ap vann. Lè li fin vann patnè m nan, li pa konn se moun pa m non m voye. Paske misye gen de gan nan men l, penso l nan men l. Sa k fè m fè misye abiye konsa, se pou l pa konprann ke se kòb yo vin pran nan men l avèk gan an. Men yn fwa ke wè se pentire nèg la pral pentire, sa p ap monte nan lespri l. Paske m di misye bat pou lajan sa pa touche vyann men w. Li ba misye monnen, li vann misye. Misye vire l ale, men nou te gen yon pwen de rankontr. N al rankontre. Lè n rankontre, m di misye ban m kòb monnen l ba ou a. Lè misye rale monnen an, lè m gade gen yon 100 goud ladan l. M pran 100 goud la, m di misye ni monnen an, avè sa w achte yo mèt pran yo, sèlman se kòb sa m te bezwen. Mwen met gan m nan men m tou, m pran 100 goud la, m ale avè l. Dènye rezilta m gen, M di m pral moutre misye vil sa a gen mèt, moun pa fè sa w vle ladan l. M rele yonn nan nèg pa m yo ankò, m di ay nan yon forè, chèche kote k gon gwo koulèv lan dòmi, pote l ban mwen. Nèg yo ale vre, yo kenbe yon koulèv lan dòmi, yo pote ban mwen. Lè yo vin ak koulèv lan dòmi an, rapidman m fè ay nan mache a, y achte yon chodyè 3 pye. Yon chodyè 3 pye. M fè achte piman bouk, piman zwazo, pwav, jiwòf. M fè yo pran yon grat pwa grate. M fè yo pran poud banbou pouri. M fè yo pran dan mò. M fè yo pran cheve mò. M fè yo pran tè mache. M fè yo pran tè simetyè. M fè yo pran tè savann. M fè yo pran tout kote ou konnen ou ka jwenn tè nan Kafou 3, nan Kafou 4, nan Kafou 7. M fè yo pran tout pote ban mwen. Lè yo fin pote yo vini. Epi rapidman gon dyab ki rele Trayile. Dyab sa a, se yon dyab yo poste kòm yon sen nan legliz katolik. Se yon ti granmoun ki sou de beki, ki gon kòk ki kanpe sou do l, ki gon salòpèt, yon branch pase nan do sa, lòt branch lan pandye konsa. Dyab sa rele Trayile. Men anndan legliz katolik, yo bay yon non sen, yo fè moun sèvi l kòm sen. E se dyab sa k kokobe moun, se li ki fè moun pòv, se li menm ki asosye avè yon dyab yo rele kouzen Zaka. Se dyab sa yo ki fè moun mande charite. Gen youn yo rele Zaka Klip. Zaka Klip la, non sèlman li fè moun nan mande charite, li fè moun nan pòv, li fè moun nan di betiz tou. Men, Zaka Klip la, li asosye avè yon dyab yo rele Gede. Gede a, ou pa konn yon seri de ti granmoun ki pòv. Yo mande charite, epi tout jounen y ap di betiz. Se espri sa yo. Lè m fin pran tout bagay sa yo, m ale m pran kòb k sot nan men misye a. M ale m pran koulèv la, m pran yon bout bwa pen gra, m kòmanse bat koulèv la nan tèt. E m fè l revòlte. Depi li revòlte, li kanpe, m vin wè senti l, m kenbe senti a. Dwat, m kenbe l nan senti a. Epi m pran kòb 100 goud la. M fè l fè yon sentiwon sou koulèv la, m foure egwi, pèse kò koulèv la, nenpòt yon douzèn egwi edmi. Lè m fin pèse l nèt, kounye a m fè E yo kenbe kòb la nan senti koulèv la. Koulèv la ap rele san rete, m mare yon kòd nan tèt li, m mare yon kòd nan ke l, epi m mare l yon bra bò isi, yon bra bò isi, epi m aliyen chodyè 3 pye a, m pile piman bouk, piman zwazo, tout sa m sot di w la yo, epi m mete pwa grate, epi orezon k rele trayilè a, dyab mechan sa ki bloke moun, ki kase senti moun, ki fè moun pòv, tout bagay. M brile orezon an, m melanje l avèk tout engredyan yo. Gon bagay yo rele chodyè bouyi san dife, ki moun yo konnen sa ki rele kabi. M itilize yon liv kabi. Epi m fin aliyen tout bagay yo nèt nan chodyè a. Epi m pran senti a ki gen 100 goud ladan an, m depoze l nan mitan chodyè a, epi m kòmanse vide kleren, m ap vide kabi, api dife pran. Pandan chodyè a pran dife san m pa benyen pase alimèt. Pouw chodyè a limen. Pandan chodyè a limen, api senti koulèv la avèk tout kòb la anndan mas dife a. L ap vire tou won, l ap fè bri, l ap rele tchuit, epi m di menm jan lajan an nan men moun kòb la soti a, li te touche vyann men moun nan. Nan biznis li soti a, m di tout sa k pral rive koulèv la la, se pou trayi l al fè menm travay la nan moun sa. Kondisyon an, se 72 è de tan. Epi m gen nèg pa m k ap simen lansan, M ap lage kabi, chodyè bouyi san dife, m ap lage lwil towo se granmoun, m ap lage lwil vòltije baryè, m ap lage sa m di se sa, m ap lage lèse m kòmande, epi m ap simen degre, epi rapidman, koulèv la menm senti ap boule ak tout lajan an. Lè m bese koulèv la desann nan piman pwav jiwòf la, li rele tchwiip! Epi lè nou leve l nan chodyè a, nou lage l atè, epi li fè yon boul, li plwaye. Lè li fè boul la li plwaye, m bat li nan tèt, li pa ka leve tèt li. M met pye m sou mezi kòb la nan do l, epi m kenbe tèt koulèv la, epi m di sa k pral rive w la a, 72 èdtan, l ap rive moun kòb sa te sot nan men l ki vin fè sentiwon an sou ou la. Epi m rale tèt la, klop! Senti a kase, kow! Koulèv la rele tchwii! Li detire epi li mouri an plas. Nou pran kè saran, nou fè yon sèkèy. Menm longè avè l. Nou mete l ladan l, epi nou enstale koulèv la. Nòmalman, nou fè vèy koulèv la kòmanse apati de dizè diswa. Lè l fè minwi, nou leve antèman koulèv sa. Se lasòsèlri. Lasòsèlri. Gen moun k ap tande m, yo ka konn s on blag. Gen moun ou wè tout efò l fè li pa ka kichòy. S on malfektè nan bitasyon an, fanmiy ou menm ki di jou li mouri se lè sa wa moun. Ou wè li pa ka ekri non, li ka fè sa pou dan griyen. Lapè Bondye avè w. Paske mal la li fasil, se byen an. Lasòsèlri se eritaj dè Ayisyen. Blan gen lamaji pou l fè lòt bagay, men nou menm, jan yo te pote liv sa yo ban nou depi dan lantikite, jan yo te moutre lamaji ann Ayiti a, se lasòsèlri yo moutre tout malfektè. Gade tout moun ou tande yo di w ki majisyen ann Ayiti, se malfektè l ye. Gen majisyen, gen malfektè. Lasòsèlri se malfektè. E m ta renmen legliz la souliye sa, semans sa yo, moun pa gen dwa pè temwaye yo, paske lè w fèt, ou jwenn granpapa w te malfektè, li fè w malfektè, ou pa t gen lespri, ou pa t al pran pwen. Lè Jezi sove w, se pou w pale moun, pou y veye zo l ak malfektè, men pou w viv devan malfektè, se sèl Jezi pou w genyen. Paske konsyans yo pèdi. Paske dyab ki anndan yo a, yo fè yo trafike moun kòm biznis. E sa k moun pou fè gwo lajan. Yon moun vann anpil kòb e ou dwe mete aksan sou sa. Gen moun k ap di poukisa moun rete ap touye moun. Non, te m di w byen. Yo pa touye moun pou fè moun tounen bèf sèlman. Yon malfektè w wè k ap touye moun, fè moun tounen bèf, ay vann nan palan, se yon malfektè pòv, yon malfektè twazyèm dimansyon. Men yon majisyen dènye grad, li pa gaspiye moun, li fè moun nan devni zonbi. Zonbi. Yon zonbi vann chè. Ou konn poukisa zonbi a vann chè? Ban m esplike w anvan m fini avèk sistèm sa. M t ap pran la. M pral fin esplike w istwa sa. Ban m fè yon ti kanpe l. Se avè l m ap fini. Ou konn poukisa fè yon zonbi vann chè? Ban m di w byen. Latibonit, Gonayiv, Senmak, Gran Dedin, Ti Dedin, Lachapèl, Dechapèl. Gade te m di w byen. Pa bliye sa. Nan zòn sa yo, ou konn pouki se zòn sa yo m pran? M pran l dabò pou m ka esplike w kèk bagay. Zòn sa yo, moun yo plante anpil diri. Majorite moun k ap travay nan jaden diri sa yo se zonbi. Ou konn sa k fè yo itilize zonbi a? Paske zonbi a se yon aparèy miltip. Ban m esplike w kòman. Yon zonbi, avan menm ke yo plante diri a, ou konn sa yo fè avè l? Yo bay wou. Yo fè l tounen jèn gason, yo fè l tounen jèn fanm, yo bay wou. Li sekle zèb la. Lè li fin sekle zèb la, non, eskize m, avan premye bagay yo fè lè y ap prepare diri a, yo raboure tè a. Sa k rele charite. Yo fè moun sa tounen bèf. Li tounen bèf, yo met chari dèyè tèt li, yo kale l ak frèt. Yo ka fè l fè yon 15, 22 jou, yon mwa, 2 mwa, l ap raboure tè sa an bèf chak jou. Maten, midi, swa, l ap travay, yo fè l tounen bèf. Lè l fin raboure tè a, yo pral fè l bat tè a. Kounye a, tè a pa ka bat avèk chari a, tè a pral bat avèk yon bagay ki rele wou. Kounye a, yo fè bèf sa tounen moun, yo bay wou. Pou l rale 15, 22 jou ankò pou l bat tè sa. Lè l fin bat tè sa, yo bay manchèt, kounye a pou l fouye tou, pou l plante semans lan. Lè l fin plante l, kounye a la, li fin fè, kouman yo rele sa, pepinyè a. Kounye a, yo bay, lè li bon, yo pral fè sa k rele retransplantasyon. Li pral retransplante diri a. A vle di, kote w wè yo fè diri a fè nich nan ti kwen an, e pa konsa li pral rete. Yo pral leve l pou y al plante l pa pye. Retransplante, yo pral retransplante. Se moun nan k ap fè tout bagay sa yo. Lè moun nan fin retransplante diri a, diri a leve. Lè diri a gen zèb nan mitan l, menm moun sa y rache zèb la ak men l. Lè diri a bon, menm moun sa koupe diri a. Lè yo fin koupe diri a, moun sa bat diri a, yo mete l nan sak. Lè moun nan fin mete tout pil sak diri a, fè depo diri a nan kwen nan jaden an, rapidman yo pral kale moun sa avè yon frèt, y ap fè l tounen chwal pou y bwote diri a. On sèl zonbi ka fè tout bagay sa yo wi. Li tounen bèf, li raboure tè a, yo fè l tounen moun, li bat tè a, li plante diri a, li rache zèb la, li koupe diri a, li bat diri a, li met diri a nan sak. Lè li fin mete nan sak, kounye a yo fè l tounen chwal. Li bwote diri a. Èske w ap konprann sa m ap di w la? Lè l fin bwote diri a, lè l rive li vide diri a atè kote pou li vide tout, yo fè l tounen moun. Kounye a pou li repran diri a sou tèt li ankò pou li bake l nan depo a. On sèl grenn moun ki fè tout sa. Moun nan, li bèf, li chwal, li travayè, li bourik, li tout. Tan pou nèg la peye 10 grenn moun nòmal pou travay, li pito achte 2 grenn zonbi ki p ap touche pyès mwa, k ap travay san salè definitivman. A vle di sa, li ka met moun sa nan travay la depi ane a la, san moun nan pa janm poze yon segond. E moun nan ap bay tout sèvis li gen. Li bèf, li chwal, li bourik, li travayè, li tout. Lapli, solèy l ap travay. Sa vle di, yon peyi kon peyi Dayiti, kote nèg, kote mesye zonbifikatè yo konnen kòman pou yo zonbifye yon èt imen. Se Satan k moutre kòman pou zonbifye yon èt imen. E m raple m t ap di w sa, m di w pou yon moun zonbifye, e pa sèlman lè moun nan di w leve ba w kalòt bè w, se pa vre. M te di w se yon seyans de 3 mwa edmi avan moun nan tounen zonbi. E lè moun nan vin pèdi, tounen zonbi, li pèdi memwa. Se nan tèt pou yo bat li. E m te di w moun sa, y ap bat li 3 fwa pa jou, men se 17 gwo bout baton bizbòl yo. M pran egzanp baton bezbòl yo, men baton yo prepare a pi gwo wi. Se menm jan avèk gwo bagay yo konn pile pitimi yo. Gwo manch pilon yo. Men se avèk zoranj si yo prepare l. Bwa ki lou. Moun sa dwe pran 17 kout bwa maten, 17 kout bwa midi, 17 kout bwa bò 7 è edmi pou 8 è, nan tèt. E chak kout bwa sa yo ba li, san dwe sot nan nen l avèk vyann e sèvèl li dwe tonbe. Poukisa? Se lè sa li kòmanse pèdi sèvo, fòk selil sa yo anile. E fòk yo kòmanse mande moun nan kòman l rele pou li kòmanse pa chonje. Pou yo bay plim pou l ekri, pou se madigridi l ap fè menm jan avèk yon timoun ki apèn ap aprann ekri. Se lè sa moun nan kòmanse zonbi. Lè w mande kòman manman li rele, li di w, humm, manman, li pa konnen. Papa, sa w di a se li l ap repete. Men lè sa se apati de 3 mwa. Si w di wòch devan, li di w wòch. Ou di wòch la se pen, li di w pen. Ou di wòch la se mouchwa, li di w mouchwa. Se lè sa moun nan vin kòmanse zonbi. Men se pa mati, se pa soufrans, se pa kalamite. Ale di, yon moun ki fè erè, ki pa vle aksepte Jezi, ki fè erè, ki pa kite Sentespri fè travay li dwe fè anndan l, ou ta kite moun touye w. Ah, w a pral regrèt. Paske sèn nan pa dous. Se yon sèn tèrib. E pa bliye, de jou an jou, malfektè yo ogmante. De jou an jou. Chak kote w tande gen yon grenn malfektè, li fè pepinyè. E se rezon sa k fè lòm ta dwe fè pridans ak latè, paske latè pyeje. Bondye te di sa nan Apokalip 12. Li di w malè a la tè e a la mè. Apokalip 12, vèsè 12. Car le diable est descendu vers vous. Yo mete yo deyò nan syèl la, anpi se sou latè yo vin tonbe, anpi di w malè pou latè e a la mè, paske dyab la tonbe. E li pral vin fè krim. E jodi a, moun pa konn sa pou fè ak latè. Latè vin tèt anba, latè vin boulvèsan. Men yon sèl bagay ke m konnen, avec Dieu nous ferons des exploits. Avèk Bondye m pa pè sa yo. Ou menm tou ou pa ka pè sa yo. Ou tande yo, men gras Bondye kouvri yo, ou pi fò pase yo. Ou pa dakò avè m non? 2 Wa 6, 16 di sa. Pa pè, pa krent. Pwisans pa w la, li pi fò pase yo. Men, pou pi fò pase yo, fòk ou bay Sentespri chans pou l demere nan kò w. Lapè Bondye avè w. Fòk kò a pwòp. Kòm yon tanp ki netwaye, yon tanp ki swa, yon tanp ki swave, yon tanp kote Sentespri a pa pè chita ladan. Peche pa ba Sentespri chans pou l chita nan kò a. Men si w ekspilse peche a, Sentespri ap chita anndan w. Lè dyab pral atake, l ap wè w an dife. Wi, lapè Bondye avè w. Men Sentespri a se dife. Tande byen. Lè m fin fè degre sa a, a minwi, nou leve antèman koulèv la. M make sou do sèkèy la, 72 è de tan de kontra an egzekisyon. Ale di m evalye degre sakrifis sa pou 3 jou. Pou 3 jou. Lè nou rive devan bawon an, nou fin fè, nou fin bay modpas nou, n ay kote yo antere yon mò. Pandan jounen an, nou fouye yon fòs. Sou menm fòs mò a, nou antere sèkèy la avèk tout koulèv la. Epi m di 72 èdtan de kontra. Epi nou fè antèman an, nou fin antere l, epi nou retounen lakay nou. On premye jou pase, dezyèm jou, segond menm ki bay 72 è de tan an. Pandan misye leve nan maten, nan menm lè m te voye achte avèk 500 goud nan men l lan, pou m te pran monnen 100 goud la, menm lè sa a, misye leve pandan li pral foure kle a nan dèyè kadna a. Epi dyab ki rele Trayilè a desann sou miche tankou se yon toubiyon. Li kouvri miche. Epi li frape miche atè. Piw! On sèl frap atè a, senti a fè krrrr tankou se yon bagay ki moulen. Epi kolòn vètebral miche pete twa kote. Pandan miche ap rele anmwe atè a, l ap vire tou won, epi san ap sot nan nen, nan zòrèy miche. Senti misye pete tout. Pè ren yo, pè ren yo. Yo fè labou, yo fè tankou se yon soup, yo pile. Epi kolòn vètebral la pete twa kote. Pandan misye atè a, lè pou yo leve misye mete sou machin, se kat moun ki foure men anba do misye pase pati sa a, sa fè labou nèt. Lè yo rive lopital a misye, doktè pase misye nan aparèy, yo mande ki machin pwa lou ki kraze misye k pase sou li, pase ren misye fè labou, anpi kolòn vètebral misye, rèl do a pete twa kote. Doktè di mezanmi, si e pa machin ki kraze misye, misye kokobe, li kokobe nèt. Misye pap janm leve kanpe ankò, paske pa gen pyès espesyalis nan mond lan ki ka fè anyen pou misye. Lè manman misye ak papa misye tande sa, yo voye rele yo andeyò, madanm misye voye rele yo. Rezolisyon yo pran, y ap al kay djab a misye paske yo wè se espedisyon k kase senti misye. Bòkò toujou di li kapab. Yo fè misye vann tout sa l gen nèt. Men mwen menm m di w rete rete m la, kounye a boutik la fèmen, moun yo kontinye vin pran nan men m. On lè konsa, pandan m devan m wè madanm nan ap pase, epi m rele madanm nan, madanm misye, m di, O, vwazin, e pa menm ou ou pa di m bonjou tou? Li di, vwazen mwen, m pa gen anyen avè w. M di, non, m di, mwen k pa gen anyen avè w. M di vwazen an la byen pwòp, se li menm depi lè li fin achte kay la, li fèmen mi, li met biznis li, li pa salye m. Men mwen m pa gen anyen a misye. M di m tande misye gon pwoblèm ki pase l la, menm lè w ap pase m wè w byen move, m wont pou m mande w kòman vwazen an ye. Men, se vwazen m, epi se biznisman a biznisman nou ye. Ban m nouvèl vwazen an non. Li di a! Vwazen, yo anile mesye a. M di ban m ti kal non, sa k pase? Li di, te kwè, depi lè w tande vwazen mesye a fin tonbe la, senti mesye a ap tou de ren misye kraze. Anpi kolòn vètebral misye pete 3 kote anpi yo tonbe an enfeksyon la. Li di lè misye pipi ou pa ka pran sant pipi a non tankou se yon bèt ki mouri. Anpi li di misye vin anfle. Paske doktè di konsa, ren an k kraze yo. Yo pral pèmèt ke san an pa sikile, kè a pap jwenn mezi san pou l jwenn. Paske pati k sikile san nan kò èt imen an, se ren an avèk kè a. Li di yn fwa ke ren an pa bon, san pap ka sikile jan pou l sikile, misye pral atake yon maladi k rele dyaliz. Sa vle di san misye pral tonbe an enfeksyon. Se yon aparèy kounye a, misye pral depan de li. Fòk yo lave san misye prèske chak 15 22 jou. Paske depi atake 8 jou san an pouri. Paske ren an pa voye san ba kè a. Ale di, misye ka viv sèlman, l ap kokobe pandan 1 an, li ka viv 1 an, 2 mwa, 3 mwa. Ale di, li pa ka viv 2 zan. Se sa doktè di, les grands spécialistes. Kounye a misye kòmanse anfle. Misye vin tou nwè. Paske san l pa ka sikile, lè misye pipi, tankou se yon bèt ki mouri. Epi pye misye vin mou. Tankou se fil sa a. Madanm nan ap esplike m, li di, mezanmi, m pral mennen mesye yon kote lòtrejou. Se lè m pran sant yon vyann k ap boule. M di taksimann nan kanpe moto a, lè m kanpe m wè se pye mesye a k ap boule. Mesye a pa janm santi si pye l ap boule non. Tandiske mòflè ap manje pye misye, misye pa santi sa. Pye a kole sou mòflè a ap boule, lafimen ap moute, sant la ap moute, misye pa santi l ap boule. Ale di, pati pye yo kole nan kò misye, men yo pa egziste. Misye anestezi a 200 pousan, mistikman. Li di vwazen, misye ap mouri. M di si nou pa mete pye nou nan bon plasman. Misye deja mouri, m di men m pa ta swete sa paske m wè misye jèn. Li di mwen m pa konn anyen, li di mwen tout sa m gen fin pase la. Li di kounye a se ti bagay ki nan boutik yo m pral vann. M di w ap vann yo, li di m di m ap achte wi. M di m ap achte. Li di w ap achte vwazen, m di wi. Anpi l ale ankese yo, li fè pri, anpi li mande m tan, m peye l. M di e bwa etajè sa yo? Ou p ap vann yo? Li di wi. M di men M mèt rele yon bòs vit dekole yo, li di m wi. M pa bezwen bwa yo non. Men m ap achte etajè a, m ap jete yo paske m pa vle wè boutik la nan zòn nan. Fò m retire bwa yo. Legliz te m di w byen. Sonje a ment repriz m di w lemond frajil. Lemond frajil. E m fè retire bwa yo. Lè yo fin retire yo, m peye y. Epi m pran tout vye bwa yo, m lage yo dèyè nan yon gran lakou m gen. Moun ki konn boule bwa vin pran yo al avè yo men m pa bezwen menm achte yo. Bon, kounye a pa gen boutik la ankò. O o! Tantan mwen pase boute m di vwazin, tantan e pou ban m nouvèl vwazen an wi. E se pou w di l m mande pou li tou. Di mwen m pa gen anyen avè l. Li di m tou ou di sa wi. Li di m pa gen pwoblèm bay sa yo. M di wi. Men gon lè yon bèl aprèmidi, m wè madanm nan parèt. Li di vwazen kòman w ye la? M di m trè byen bay sa yo. Li di bon. Li di sèt fwa si vwazen, m pèdi espwa nèt. M di sa k pase? Li di kounye a la, men mesye a di m konsa, pou mizè li wè li pase, pou soufrans li wè l pran, daprè revelasyon l fè, li wè l deja mouri. Li di m li p ap rete kay bòkò ankò, se pou m mennen li tounen lakay li. Li di gon ti kòb moun pay a li wè li pote pou li, li ban m ti kòb pou m achte 2 chemiz pou li avèk 2 pantalon twal. Misye di li p ap mouri kay bòkò, l ap mouri nan men Jezi. Lapè Bondye avè w. M di madanm nan wè kounye a la maladi a fè misye pèdi memwa. Paske yon nèg pa ka pran gwosè modèl espedisyon sa pou l ap pale de Jezi. Sa Jezi ka fè nan bagay sa? M di kounye a misye kokobe madanm. M di fò w ka pale a misye tou pou w di misye. Se yon kokobe li ye kounye a se ou k ap deside. Misye pa ka fè konvèti. Li di, adye mesye, mesye sa w wè la, depi w wè li di w li pran yon desizyon, sa w wè li di w l ap fè a. Se li l ap fè wi, pa moun, pa gen moun k ap di, m di men depi w al nan legliz sè m, se kounye a w pèdi batay. Li di, hum. Manman li dakò, fanmi li dakò, mwen m dakò tou. Men fi a ap pale avè m, li pa janm konnen si se mwen k fè sa. Legliz tande byen. Yo vin a misye vre nan jedi pou vandredi yo pase a misye yo sot kay bòkò a. Epi tout bagay nèt misye tou kite yo kay bòkò a li di piga w antre anyen maji lakay. Tout sa li te gen lakay li kòm ti maji bagay sa yo. Li fèmen tout nan kafou a li boule tout. Radio TV Lael, Epi li voye chache pastè yo, yo priye avè l li konvèti. Lè m wè misye konvèti m kontan. M di bon kounye a li pèdi nèt. M di kounye a li pèdi batay nèt. Kounye a m nan zòn nan m sèl kòk chante mwen k ap koupe rache. Legliz, misye sou chèz woulant. Chak dimanch, se anfas mwen yo rete. Chak dimanch mwen madanm nan pran misye pou li pase mennen l legliz. Men m wè de pye yo pandye devan tankou se yon fil konsa. Pye yo mouri nèt. M di w li boule nan mòflè moto li pa santi. Epi misye vin nwè, li vin anfle anfle. De jou an jou misye vin pi mal. M ap tann kilè pou misye mouri paske m konnen misye pa ka viv. Epi gon bèl maten, pandan madanm nan pral vin achte kèk bagay nan men m, paske m t ap vann, li vin achte nan men m. Pandan l vin achte, epi l di m konsa, Vwazen, ou pa konnen pandan mesye a konvèti la, pa t gen anyen k ret ankò non, vwazen. Tout sa k te genyen fin vann, ti tè andeyò fin vann, ti bagay ki te genyen fin vann. Li di s on sèl ti bèf. On dènye ti bèf ki te rete. Li di se on ti towo wi, nou vann manman an, se ti towo a k rete. Kòm dènye bagay, dènye rekou. M di si misye mouri, n a vann li. N a konplete kòb la. Menm si on sèkèy n a achte pou n antere misye, paske m p ap vann ti kay la, m ap kite pou timoun yo. Paske sa a, si m vann li, timoun yo fini nèt. Bay sa yo. Li di vwazen w pa konnen misye. Nan legliz kote misye mache a m tande y ap fete mwason. M te kwè misye rele m li di m gon bagay pou esplike m depi avanyè. Misye di m konsa tout sa li genyen bòkò manje tout. Men lè li vin konvèti a se lè li vin pòv. Li pa ka fè anyen pou Bondye a. Se lè sa li konvèti. Li di li p ap mouri san li pa fè yon jès ak Bondye tou. Lapè Bondye avè w. Paske tout sa li genyen bòkò manje tout. Men l ap tande, bòkò pa t janm di kote li prale, l ap tande mesaj ki di Jezi ap bay lavi etènèl. Li di li gen yon bagay pou li fè pou Leseyè. Lapè Bondye avè w. M di, sa li pral fè pou Leseyè? M di madanm te m di w byen. M di kòm ou di mesye a tout sa li deside pou li fè, li fè l. M di men kounye a li kokobe. Se ou k pou deside. M di kounye a la, non sèlman li fin ba bòkò manje tout sa li genyen, atò kounye a la, y ap al fete mwason pou yo kouvri legliz, kounye a li pral vann ti bèf pou bay kòb bay pastè, pou l al fè pastè rich ankò. M di w dakò bagay sa? M di w pral kite pote kòb bay pastè yo pou fa fè nèg yo mache pi byen, anpi ou menm ou pral rete nan mizè a timoun yo. Li di mesye, m te di w sa deja vwazen, se yon mesye depi w wè li pran yon desizyon, sa li di w l ap fè a, e si m gen malè m di non li ka fè move san li mouri sou kont mwen, fanmi li pral di se mwen k tchwe l. Anpi manzè, tout kote manzè pale m pale li bare m. L ale. Vrèman vre, jou mache Ench lan, jou mache palan, se samdi. Gen 2 jou, gen mèkredi. Men mèkredi pa pou ma pa pou palan. Mèkredi se pou poul, e pa pou bèt 4 pye yo. Men samdi se gran jou palan. Nan vandredi swa, vandredi aprè midi, potko fin swa nèt, m gade m wè yon ti mesye wo chèch k ap pase avè yon ti towo bèf. Depi lè m wè l ap pase a ti towo bèf la, m wè l ap fè wout koridò kay miche a, m di e pa anyen. Sa se ti bèf la. Yo pase antre nan lakou a vre, epi aprè, madanm nan vin achte espageti nan men m pou l al fè pou frè a. Pou bòfrè l. Li di vwazen pa yon mesye wo k pase la, m di wi. Li di se gran frè mari m nan wi. Li di se pou li m pral fè manje sa. Li di se ti bèf ou wè a se sèl sa k te rete, m tande li pral bay li nan legliz la. M di a, m di se paske w manke gen fanm sou ou. M di ou te dwe di dezòmè sa p ap vann. Li di m di w sa deja, si l fè move san, y a pral di mwen k touye l, mwen m p ap pot chay sa. Epi m fin vann li, l ale. Legliz tande byen. Samdi maten byen bonè, yo mete misye sou chèz woulant li. Frè a avèk bèf la, madanm nan ap pouse l, y ay nan palan. Lè yo retounen, yo retounen bò 4 pou 5 è aprè midi, yo fin vann ti bèf la. Yo rantre anndan, yo fin bay sa yo. Kounye a madanm nan vin achte bagay nan men m ankò pou l ay fè manje. M di kounye a la, ou pa tou sezi kòb la nan palan? Li di adye! Li di misye vann ti bèf la pou 990 dola. Menm 10 dola a misye pa vle retire nan ti bèf la. Li di misye di, li te vann yon tè la, li ba bòkò a tout kòb la nèt. Ki di t ap fè m leve kanpe nan yon anvwa nan mitan kafou a. M fin bay kòb la, li mennen m nan mitan kafou a, li fè m fè nwit lan m pa dòmi. Nan maten m vin pi mal e m pa ka di anyen. Li di sa m p ap retire anyen ladan, menm si m mouri. M ap fè yon bagay pou Leseyè. M di madanm, se pa misye k ap pale a tèt non, misye fou, tèt misye pati. M di maladi a fè misye ap reflechi chita nan yon kwen, se yon biznismann li ye, li pa ka fè anyen pou timoun yo, anpi tèt li pati. Li di genlè sa vwazen mwen, m pa konprann anyen. M di an. M di si tèt misye pa t pati, menm se 90 dola li ta di w retire, achte yon de mamit di met la pou timoun yo, menm 5 kòb li pa vle retire, m di fò w gentan wè misye yon nèg ki pèdi memwa. Li fin achte, l ale. Legliz tande byen. Sa fèt nan samdi. Demen maten dimanch lan, se fèt mwason an. M leve byen bonè m vin ouvè biznis mwen. Epi m kanpe devan, lè l fè bò de 8 è, m gade m wè madanm nan k mete misye devan, sou chèz woulant li, li pouse misye, aprè li mennen l legliz la. Lè misye pase, misye pa t konn salye m, men depi lè l fin konvèti a, li salye m kounye a. Pase di m vwazen kòman w ye? M di a mwen li m anfòm wi, m anfòm nèt. M di m anfòm. Li pa t janm salye m. M di misye m anfòm nèt kounye a pase misye pa al la pou yo anmède m ankò m anfòm nèt. Epi yo pase a misye. Yo pase a misye ale avè l. Men m wè pye yo pandye, m di w p ap janm leve kanpe ankò jous ou mouri pou w pa janm atake moun ki pi pwisan pase w. M di lè w vin nan yon vil, ou wè tout moun ap danse sou yon pye. Se sou yon pye pou rete, pa vin mete lòt pye atè. Bagay sa yo. Legliz tande byen. Y ale, y ale nan mwason. Mwen m pa konn anyen. Lè l pral fè bò de 5 è aprè midi. Lè m gade, m wè gon moun k ap vin pa anba. Madanm nan pa dèyè pote yon ti valiz li te gen bib ladan. Epi m wè moun nan ap vin ak de men anlè. Lapè Bondye avè w. De men anlè. Men tout moun nan zòn nan, tann mwen non, m pral esplike w. Tout moun nan zòn nan kanpe sou de ran. Yo di, kiyès sa a? Menm mwen tou, m di, a genlè. M di yon moun ki sanble ak misye nan eta sa. Paske m pa konprann. Paske degre m fè a, depi m fin antere koulèv la, moun sa kokobe l kokobe nèt. E li dwe mouri kokobe. Misye ap pase de men anlè, misye ap pase devan m. Se lè misye rive devan m, l ap pase epi m voye je m gade, m byen gade, m wè se misye. K ap vin ak de men anlè atè konsa. Epi misye ap pale, misye ap pale, misye ap di mèsi Seyè, de men misye anlè konsa. Madanm nan dèyè a, m wè misye avè madanm nan avè de men anlè konsa. Tout moun nan zòn nan kanpe sou de ran, paske yo konnen misye p ap janm leve kanpe ankò. Tande byen, mwen m pa t konn sa k pase a. M pral konnen, w pral konnen tou, tande non. Lè yo fin pase, yo antre. Epi yon louwanj pete anndan. Yo fin adore, règ adore. Epi madanm nan soti pou vin achte bagay pou y al fè manje. Epi lè li parèt, m di vwazin, sa m wè la? Li di, mezanmi, vwazen pa gen anyen Bondye pa ka fè non. M di, men sa l ye la, vwazen, m pa konprann. M di, yon mirak pastè a fè konsa? Li di, non, e pa pastè a k fè l. M di, men fè yon ti pale avè m non. Li di, epi ti bagay sa mwen m pa ka esplike li menm. Li di, mwen menm, sèlman m wè lè lè a rive, pastè a fin priye, li di tout moun k ap sipòte pou yo kouvri twotwa a, avanse avèk anvlòp sakrifis ou a. Li di, mesye a di m pouse l. Li di, kòm bwat la, se sou yon tab li ye, chèz woulant lan ba. Li di, lè mesye a rive, l ap eseye ose kò li pou li ka lage anvlòp la nan bwat la. Epi li di, m tande gon vwa k di mesye a, men leve kanpe pou depoze l non lapè Bondye avè w. Epi li di mesye a leve kanpe bwat devan tab la. On sèl leve, misye leve kanpe a, anvlòp li an men li depoze li fap, epi misye rete de men anlè, depi devan tab la jous li rive lakay li de men anlè. Misye tou kite chèz woulant lan devan an wi. Ou konn sa k ban m pwoblèm? Degre m fè a di m konsa, moun sa kokobe l kokobe nèt. Jezi di se pa vre. Legliz di m yon bagay. Jezi di se pa. Lafwa ka fè gwo bagay. Lafwa ka fè sa w pa t panse. Legliz tande byen. Misye egzekite sa Malachi 3 vèsè 10 di. Mete m aleprèv nan dim ak ofrand, m ap ouvè pòt syèl la. Mwen menm, m konnen pa gen pyès espesyalis ni majisyen ki te ka fè misye kanpe paske m fè l avèk mechanste, paske m tiye koulèv la e m antere l. Pou misye ta leve kanpe, fò m ka fè koulèv ki pouri a tounen yon koulèv vivan ankò pou li ta leve kanpe. Men yon fwa ke koulèv la mouri, li pouri, li kale vè, misye pèdi senti, li pèdi l nèt. Se konsa. Men te m di w byen. Tout kote pouvwa maji a fini, pouvwa Bondye avanse. Lapè Bondye avè w. Lamaji gen limit. Men pouvwa Bondye pa gen limit. Èske w la ansanm avèk mwen? Pouvwa Bondye pa gen limit. Se sa k fè, chak fwa m rive nan faz misye, m toujou santi m gen pouse pou m di legliz la, si li pa t fè sakrifis la ak tout kè l, li te ka kretyen men li rete kokobe nèt wi, lapè Bondye avè w. Si li pa t janm wè valè kòb l ap bay bòkò pou li di si travay Bondye ap fèt, fò m fè yon sakrifis, li te ka rete chita nèt. Li t ap kretyen men kokobe. Men yn fwa ke lafwa l se yon lafwa aksyonè, lesyèl fè yon aksyon avè l tou. Lapè Bondye avè w wi. Jan w konprann Bondye a, se konsa Bondye pran w tou. Se sa k fè m ap di w sa. Semèn sa se premye semèn senkantèn nan. M bezwen kèk grenn moun ki aksyonè anndan senkantèn nan pou lesyèl fè yon aksyon avè l. Lapè Bondye avè w wi. Pou lesyèl fè yon aksyon avè w. E m kwè ke dimanch swa, nan premye semèn sa k pran fen, n ap kriye viktwa. Men n ap kriye viktwa avèk kèk sòlda ki aksyonè, k ap di, Seyè, anndan senkantèn nan, men defi pa m nan, leve l. Anndan senkantèn nan, m fè yon aksyon, ou menm, fè dega pou mwen tou. Lapè Bondye avè w. Ban m yon temwa, ban m yon temwa. Nou bezwen moun k ap fè sa. Labib di jan w pran Bondye a, se konsa l pran w. Li di w mezi w simen an, se mezi w ap rekòlte. Si l te wè kòb ti bèf la twò chè pou li te bay Bondye, Bondye t ap di, wi, lè w vann tè yo, ou bay bòkò tout. Men mwen menm li menm, m pa merite anyen. Enben, pa gen pwoblèm, m ap sove nanm ou, rete chita chita w la. Lapè Bondye avè w. Men l fè yon aksyon, Bondye fè yon aksyon tou. Legliz, ou vle m di yon bagay? Dimanch li ye, Bondye ka fè aksyon pou moun ki kwè. Wi, lapè Bondye avè w. Labib di, si tu crois, tu verras la gloire de Dieu. Ak tout moun ki kwè, dimanch swa, si w kwè nan rekèt ke n ap gen pou n klotire premye semèn sa a, epi pou yo kontinye, ou ta jwenn yon temwayaj vivan andedan senkantèn nan, Labib di si w kwè w ap wè, mete Bondye aleprèv. Lapè Bondye avè w. Mete Bondye aleprèv. Sipòte travay sa a ki bezwen sipò legliz la. Sipòte travay sa a ki bezwen ou. Epi di Bondye, m ap sipòte travay la avèk sa w ban m ak sakrifis pa m, men mwen menm tou, temwayaj ke m bezwen an, men kite m, m pa bezwen konnen. Pastè pa bezwen konnen. Men lè Àn t ay bay Bondye vant li an sakrifis, sakrifikatè a pa t mande l sa l bezwen. Li di ke sa w bezwen an, ke Bondye Izrayèl la ba. Enben, Àn se yon pitit li te bezwen, se yon pitit li jwenn. Men si Àn te bezwen lemonn, li t ap resevwa lemonn. Paske sakrifikatè a di, ke sa w bezwen an, ke Bondye Izrayèl la ba ou l. Legliz te m di w byen, Bondye se yon Bondye abondans. Tout sa lòm bezwen nan men Bondye, li ka jwenn li depi l ap bon pou ou. Lapè Bondye avè w. Sa k p ap bon, li p ap ba ou l, men tout sa k ap bon pou ou, lakay Bondye genyen l. Lè w mete Bondye aleprèv, l ap pete pòt syèl la. Bondye beni w. Konbyen moun la k prè pou sipòte travay sa pou dimanch si Dye ve? N ap gen 7 rekèt de priyè. N ap kanpe devan Leseyè avèk anvlòp nou nan men nou pou n di, Seyè, m sipòte travay ou a, ou menm tou, sipòte pwojè m nan. Èske w di amèn? Èske w dakò sa, en? E m kwè menm jan Bondye fè mesye sa leve kanpe avèk dènye dimansyon maji sa. Kèlkeswa moun la, yo ta fè yon degre sou lavi l, yo ta fè yon degre majik sou non w. Se pou syèl la mete dife dimanch si Dye ve. Ou pa di amèn, ou pa dakò, en? Se pou boutèy eklate, se pou dyab rasyal ki kanpe, se pou syèl la frennen yo, mete yo atè. Leve men w anlè, kriye viktwa o non de Jezi. Kriye viktwa o non de Jezi. M ap kòmanse kriye viktwa depi jodi a, paske dimanch swa, m kwè Bondye gen anpil temwayaj l ap ban mwen. E temwayaj sa yo, anndan senkantèn nan, w ap temwaye la grandè di Toupwisan. Moun ki prè pou fè sa, m gen kèlke grenn la devan m la, si w vle ou mèt nèke pase di ban m yonn a la glwa de Dye. Moun ki vle fon aksyon pou Leseyè. Pa pou mwen non, pou Leseyè. Yon moun ki lè fè yon aksyon pou Leseyè. Lè ki pase, pase ou vin pran pa w la. Pa kite se moun ki vin ba w li. Di ban m pa m nan. Kot madanm mwen? M konnen pwojè w la anpil. Pa kite moun vin double w. Ou te dwe leve anvan. Kite yo double w. Bondye beni w. Bondye beni w. Anyen pa enposib a Bondye. Gen moun ki bezwen gen lajan yo bay manman yo. Yo bay papa yo. Men lakay Bondye, lè w sipòte travay sa ki bezwen sipò w, lesyèl ap sipòte w tou. Alelouya. Lesyèl ap sipòte w tou. Si mesye sa pa t vle fè yon sakrifis, li pa t ap beni. Men Bondye fè l kanpe. E menm Bondye sa ka fè w pwojè w la kanpe. Menm Bondye sa ka fè temwayaj ou gran pandan semèn sa. Menm Bondye sa ka fè dyab ki kanpe a pèdi batay la o non de Jezi. Ke Bondye fè pwovizyon o non de Jezi. Ke Bondye fè pwovizyon o non de Jezi. Anyen pa enposib a Jezi. Bondye beni w sèvitè. Ke Bondye fè gras. E m kwè ke Bondye fè si w gon pwojè k mouri ke Bondye fè l kanpe. Si w gon pwojè ki anile ke Bondye fè l kanpe. E nou deklare ke dimanch si Dye vle ke lesyèl fè yon mèvèy eklate isi a, andan senkantèn sa. Ke dyab pèdi batay. Ke dyab rasyal pèdi batay o non de Jezi. Jèn gason, y ap goumen ak fòs yo. Dyab la bare w, ke Bondye fè yon bagay espesyal. Lamaji pa pi fò, men pafwa ou pa konn lamaji, men yo lage yon degre maji dèyè w. Ke lesyèl kòmanse kanpe depi aswè a. O non de Jezi. E ke lesyèl kòmanse gate sa yo fè depi nan nesans ou. E ke lesyèl fè menm jan li te fè pou Àn e li te fè mesye sa kanpe. Ke Bondye fè pwojè w la kanpe. Ke lesyèl voye w monte. Ke lesyèl fè yon diferans avè w. O non de Jezi de Nazarèt. Ke Bondye fè yon bagay avè w o non de Jezi. Ke Bondye fè yon mèvèy o non de Jezi. Ami des ondes, kote w ye a fè Bondye konfyans. Anyen pa enposib a Bondye. Bondye beni w. Anyen pa enposib a Bondye. Kriye yon viktwa. O non de Jezi de Nazarèt. Ke Bondye fè yon mèvèy espesyal. Alelouya. Ke Bondye fè yon bagay espesyal. La Bible di si tu crois tu verras. Men madanm nan pa t konprann sa k pral fèt la non. Men pandan misye ap fè jès la, gon vwa k di leve kanpe non. Bondye ka di sa wi dimanch si Dye ve. Ke tout dyab pèdi batay de tout pandan premye semèn sa. O non de Jezi. O non de Jezi. Alelouya. Bondye beni w frè m. Ke Bondye fè pwovizyon pou lavi w. Ke Bondye fè w kriye viktwa andan bèl pwogram sa. Si lamaji kanpe, ke pouvwa Bondye kanpe. Gen de fòs k ap goumen ak latè, men fòs Bondye a pi gran. Fòs Bondye a pi fò. Kèlkeswa sa k ta fèt la, Labib di si tu crois tu verras. Anyen pa enposib ak Jezi. Tout bagay posib a celui qui croit. O non de Jezi. Ke Bondye fè mèvèy. Ke Bondye mete dife kote yo ap lonmen non w. Ke Bondye gate sa yo fè. Ke Bondye kriye viktwa sou lavi w depi aswè a. E dimanch si Dye ve, ke Bondye fè mèvèy li eklate. Alelouya. Ke Bondye fè yon bagay espesyal, alelouya. Ke Bondye fè yon bagay espesyal, alelouya. Ke sa dyab la di a pa reyisi. Ke sa dyab la di a pa reyisi o non de Jezi. Ke sa dyab la di a pa reyisi o non de Jezi. Ke dyab la pèdi batay o non de Jezi de Nazarèt. Ke dyab la pèdi batay. Yon ti tan nan moman. O non de Jezi. Mèt kanpe a pral pran pou ou mèt kanpe la. O non de Jezi. Anyen pa enposib. Fò ti kanpe sou pye w pandan nou pral priye alelouya. Fò ti kanpe sou pye w. O non de Jezi. O non de Jezi. La Bible dit si tu crois tu verras la gloire de Dieu. Pale san dènye priyè a. Pale san w pa pran dènye priyè a. O non de Jezi. Si l te pè, li pa t ap wè. Bondye di, kanpe! M etone m manke mouri lè m wè misye ap pase men Bondye pi fò ke lamaji. Lamaji pa pi fò. E gen moun la k ap tande w ap pran nouvèl sa Bondye ap fè. Gen dyab rasyal ki kanpe, fyèl yo ap pete pou lesyèl ba w jistis. Lapè Bondye avè w. O non de Jezi. Ke Bondye fè gras li manifeste. O non de Jezi. O non de Jezi. Ke Bondye fè jèn gason sa gras o non de Jezi. Ke Bondye aranje avni w. Si dyab di w echwe, nou deklare manti. Dyab la pèdi batay, men ou reyisi o non de Jezi. Alelouya. Ke Bondye pase avè w. O non de Jezi. Ke Bondye pase avè w. O non de ke Bondye pase avè w. O non de Jezi. Ke Bondye pase avè w. Ke Bondye reyisi avè w. Ke dyab la pèdi batay o non de Jezi. Ke dyab la pèdi batay o non de Jezi. Ke dyab sa pèdi batay o non de Jezi. Ke Bondye fè yon mèvèy avè w o non de Jezi. Ke Bondye eklate mèvèy li o non de Jezi. Ke Bondye eklate mèvèy li o non de Jezi. O non de Jezi. Ke Bondye eklate mèvèy li o non de Jezi. Ke Bondye eklate mèvèy li o non de Jezi. Ke Bondye eklate mèvèy li o non de Jezi. O non de Jezi. Ke Bondye fè yon bagay espesyal. O non de Jezi. Si tu crois, tu verras la gloire de Dieu. Au nom de Jésus. La Bible dit, si tu crois, tu verras la gloire de Dieu. Au nom de Jésus. Leve sou pye. M ta renmen w leve men dwat la anlè konsa devan Dye kòm yon siy de viktwa. Kòm yon siy de viktwa. Alelouya. Kòm yon siy de viktwa. Lamaji pa pi fò pase Bondye. Partout où vous êtes, Oh, alelouya. Radio TV. Lamaji pa pi fò pase Bondye.